Tande byen sa m pral di nou an. Ti jèn sa k Sendomeng nan, Lorije Lalin. E ti jèn, men li long vre, bon e verite m bay. Li long vre. Ti jèn sa ki Sendomeng nan, pi gwo pwoblèm mwen genyen mwen menm avè l, m gen pwoblèm pa m avè l, men sa mesye a fè la, si se mesye a fè l. Men mwen menm, m wè yon pakèt detay k ap fèt sou rezo a, mwen gen mesaj manzè ekri a yon blogè, m gen voice, se manzè ki poste foto l, ki mande pou yo poste foto l. Mesye a, pou mwen menm, li gon ti buzz ladann tou piti. Mwen di, pou mwen menm. Daprè dènye enfo m sot pran nan men blogè a la, blogè a di m TikTok pral fèmen Ozetazini Damerik. Pa bliye pi fò kòb moun Sendomeng fè se moun Etazini ki fè yo jwenn li. Whatever jwe y ap jwe match, whatever sa y ap fè se moun Etazini ki fè tout pou yo. Manzè gen yon Instagram li ouvè, li bezwen pou moun al follow l sou Instagram. Pou l kontinye ap fè ti kòb li, paske se sou rezo a li fè tout afè l. Sa se sa blogè a ap di, men m pa ka di ki moun. Men blogè a avèk ti dam n ap pale ki rele Daïsha, e zanmi konsa yo ye. Ok? Manzè koz, li patisipe nan koz foto l pran lari. Pa okipe moun, bon se sa, se sa m tande nan voice yo. Sa e te rèv manzè menm. E te rèv manzè pou l met foto l nan lari. Li te bezwen fè sa depi sou mwa, depi mwad novanm li te bezwen fè l. Nou tande sa m di nou? Wè m wè n ap pran pitye pou li, m wè gen anpil nan nou k ap lapide mesye a. Wi, mesye a fè erè pa l tou. I know, s on granmoun, 62 zan, yo di 72, but gen e 62 yo di l ye. Daprè sa blogè a di m, misye gen 62 zan. E fèt ti dam nan m kwè se premye fevriye, daprè blogè a, paske m pa konn moun yo, m pa konnen yo, men deja s on tifi m pa renmen wè. M pa renmen wè manzè menm, sa vle di, menm swiv m pa swiv li. Paske li soumoun, li angran, li danm tou, li panse jan l ye la, li panse s on afè l ye, jan w wè l la la. Depi lè m gen pwoblèm avè l, se depi lè l t ap mande, pran pòz kriye l grangou, epi l vin joure menm moun ki te ba l yo. E depi lè sa mwen m gen pwoblèm avè l. Ok si se pou mwen sèl sa m ka gen pwoblèm avèl si pase m on ti jan confuse blogè a banm on istwa gon lòt moun sa map wè sou entènèt la son lòt istwa m confuse men sak fè m on ti jan ka kwè blogè a se paske blogè a zanmi avèl konsa blogè a konn al lakay li bon si lap tande live la lap tou wè ki moun ki banm enfòmasyon misye konn al lakay li. Sa vle di se moun ki konnen, misye konn al lakay li, manje lakay li, relax avè l, yo enjoy yo. M pa di yo ansanm non, mwen di yo, misye konn al lakay li. Sa vle di se yon bagay ki konfime manzè konn sa l fè a. Ok? Mesye ki rele Lafontan an, se yon politisyen li ye. M pa konnen, granmoun sa son politisyen li ye, m panse anpil nan nou konnen l, misye son politisyen. Jan yo esplike m dosye a, m menm kwè granmoun sa patisipe nan mouvman an tou. Tonnè kraze m. Ni politisyen, ban m tou di nou sa, ni politisyen, ni masisi, ni bouzen, ni madivin, tou lè 4 moun sa yo se menm bagay yo ye. Politisyen an li pa gen pwoblèm pou l fè nenpòt zak la, li gen dwa di yo boule kay li. Bon si w vle, l ap ba w prèv kote kay li ap boule jis pou moun pran pitye pou li pou al vote l. E menm chet yo. Se menm jan avèk yon seri de bouzen a masisi, y ap fè nenpòt shit, yo ka menm parèt la yo griyen koko yo, griyen dèyè yo, jis pou moun al follow yo. Nou pa wè kijan l match? Gade game nan pou nou wè. Nou genlè pa wè kijan bagay la ale an liy. Guys, dèfwa mwen vle nou pou nou chita sou rezo a, pou n ap pot atansyon lè moun ap fè buzz. E nou bay moun sa yo twòp enpòtans nan buzz yo zo. Kijan w konprann TikTok? Tande byen, li di nan yon voice, mwen konn TikTok pral fèmen, fò m fè tout moun ki te follow m sou TikTok yo, fò y al follow m sou Instagram. Paske pa bliye se TikTok ki ban m manje, ki ban m bwè. E li k di l nan yon voice wi. E li k di l nan voice wi. Al gade sou page a si nou pa wèl sòti yon video li di konsa mezanmi al follow m sou Instagram. Ou wè lwen papa. M te gentan gen voice a anvan l poste video a. Kounya m wè nap vin pran pitye pou li, nap bay granmoun nan chay pote, nap sesi se lòt bò, nap se bon bon map poze nou yon kesyon. E la a map tounen. Miami boy, se la m ye avè w poko janm konprann nan wi. Depi se grapyay wap pran. Grapyay toujou lèd. Imajine w byen look. 62 ans 24 ans. Really? Menm ke w ta fè revè pa tifi a. Misye still ka papa l wi. Ou konn sa? Fè revè pa tifi a pou wè. Fè revè a pou wè. 24 vire revè a pou wè. 42. 62. Misye still ka papa l menm ke tifi a ta gen 42 ans. Soti Etazini al kouche yon seri de jèn Sendomeng. Mwen m gen pitit fi tou, la m ka fon ti pale pou li. M twouve sa yo parèt raz. Al kouche yo pou kisa pou degouden. Fè kaka, grangou, mizè. Nou wè kote lè m di nou malerèz yo, yo prè a fè nenpòt shit pou degouden. Èske nou wè kote m ye a? M sot di nou sa talè a. Yo prè pou yo fè nenpòt shit la. Griyen koko yo, lage kò yo nenpòt jan sou rezo a. Yo pa, nan 10 an, yo pa konnen kisa Bondye rezève pou yo. E ki enpak videyo sa yo pral fè pi devan nan vi yo. Videyo sa ka koz yo pèdi yon seri de djòb pi devan. Videyo sa yo ka koz yo pèdi yon pozisyon. Si yo ta vle, you never know, paske lòm chanje a tou moman. Jounen jodi a ou gen dwa pa renmen politik, epi demen se sitou se fanm ni el pa yon lèd timoun. Li ka jwenn nenpòt senatè depite k renmen l, ou pa janm konn lavi. Videyo sa sèlman pral kraze maryaj la pi devan. Videyo sa ka koz yon pakèt bagay nan vi pitit li, you never know. Yo jis wè pou kounya, men yo pa wè nan 10 ans ankò. E m konnen videyo sa yo gen moun ki gen yo for life. Sitou se fanm ou ye. Sitou e fanm ou ye. M ba nou 2 egzanp sou entènèt la. M ba nou pitit Ti Joe a, m ba nou Merizier. Yo poste bwa Merizier, pa gen pwoblèm. Jounen jodi a, Merizier vin pi popilè. Tèlman, depi apre yo poste foto l la, li, popilarite Merizier moute pi plis. Li vin pi bon. Gen fanm ki ekri Merizier, ki anvi al koupa Merizier lakay li, jis pou ti foto yo poste. A vle di li bon pou li. Pitit Ti Joe Zeni an, menm shit la. Granmoun, jèn fanm, tout anvi koupe avè l, paske l gon bèl bwa nan mouda l. Ou wè diferans ki genyen lè yo poste yon gason. Men lè se ou son fanm ou ye. Yep, lè se fanm ke w ye, yo poste w toutouni, vizaj ou parèt, ou done, ou fini. Nivo w, respè yo te ba w, tout desann nèt. Si l ta a 100%, otomatikman l desann a 3%. Ou pa gen okenn respè nan sosyete a ankò, yo pa respekte w, yo pa konnen w, yo bliye w nan sosyete a. E konsa l ye, paske se fanm ou ye. M toujou di nou sa, gason ayisyen fòkè. Moun ki yo vle pou madanm yo, moun yo vle mete bag nan dwèt yo a, fò fanm sa pa gen okenn pwoblèm nan lari a. Se sa k fè w wè vin gen yon pakèt maryaj ki pa ka fèt, paske pifò fanm de nos jours, se yon pakèt malpwòpte yo ye, yo pa itil moun yon mèrd, se kaka sèlman y ap fè. Se sa k fè gason pè marye avè nou. Ti grenn nou jwenn ki marye yo di Bondye mèsi. Wi, si l pran yon lòt nasyon, yon lòt nasyon, petèt. Si l pran yon lòt, yon lòt nasyon. E nan game li ye la, jan de zen sa yo, lè yo rive sou rezo a, popilarite w pral fè plis moun swiv ou. Bon, m ap gade video, video a rive tout sou rezo, sou Facebook, Instagram, li tout kote. Ou pa konnen menn ki moun nan moun yo demen t ka ki renmen w, ki ta renmen fè yon vi avè w pou sa sèlman la pwoblèm. Ou pa janm konnen menn. Pase m ap gade Etazini, guys. Lè yon nèg senatè oubyen depite oubyen yon gouvènè Ozetazini, oubyen yon majistra tou. Moun sa yo fè rechèch menm sou madanm ou wi menn. Si se fanm nan ki pral senatè oubyen ki pral depite, moun yo fè rechèch menm sou mari ou wi. Moun yo desann depi lè w te jèn, lè w te lekòl wi menn, lè w te nan high school, lè w antre nan inivèsite menn. Pou y al gade tout tenten w te konn fè menn. Gen de erè depi w te fè yo nan lavi w zo. Ou pa ka senatè non baz. E klè, e pa blag m ap fè non. Gen de prizon depi w pran Ozetazini ou fini. You done. Ou fini. E pa blag m ap bay guys. E pa Ayiti ou fè yon tenten epi yo bliye w non. Non monchè. Non. Gen de tenten w fè depi nan high school zo, nan inivèsite. L ap swiv ou fucking for life. Ou wè Kanada? Kanada gon lwa. Ban m tou di nou sa medam ayisyèn. M kwè m di sa, m kwè m di sa yo nan live deja. E tankou m a yon fanm Kanada la nou gen pitit. Pou yon senp bagay, li rele polis, li fè manti sou mwen, li di m bat li, li sesi oubyen swa l blese tèt li, yon egzanp. Polis vini vre arete m. Otomatikman se bat ou bat yon fi Kanada, ou blese l, li vin parèt se yon krim e se yon feloni li ye. Èske w konnen pitit sa m gen a fi an, menm polisye, li p ap ka polisye Kanada. Alevwa pou l ta senatè, depite nan peyi an. Lè m di yon bagay, si nou pa kwè m, pran telefòn nou, al fè rechèch de sa m di an. Gen de non sa, ann pran egzanp, bon m ap ba nou egzanp la pi byen toujou pou nou konprann. Ann pran egzanp Mateli. Youn nan ti mesye Mateli yo pa ka anyen Ozetazini Damerik. Anyen menm. Youn nan Michel yo menm. Depi Mateli se gran pè w li te, li te mèt te pitit, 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 jenerasyon an jenerasyon pa ka anyen Ozetazini Damerik. Nou pa konprann. Kòm li menm li gentan travay pou l kite pou pitit li, fuck it, timoun yo pa anyen, yo pa di, yo pa, yo pa yon direk, yo pa yo pa pral senatè, yo pa pral depite, sa yo pa ka regle yon mèd pou yo. Men gen de dos, gen de bagay gran pè w fè, dwòg, kidnapin, vann zam, touye moun, you done. Pou yon moun, pou yon, pou senatè Etazini, Kanada, zòn sa yo, fò w clean, fò paran w, gran paran w clean. Pwòp. E pa malpwòpte. E pa blag m ap fè. Fè rechèch yo. Pou nou pa di e manti m ap fè. Al fè rechèch yo. Pou nou pa di ke se pawòl m ap kreye. Wè de gou tifi sa, kòm se yon ayisyèn li ye. Men, m twouve ti pitit, ou se yon bèl blak. Ou detwi tèt ou pou granmesi, pou mwen menm. E m te, pou mwen menm, m te panse se mesye a ki fè l, daprè enfòmasyon ke m gen. M poko fin konfime nèt. E blog, m vle blogè a ban m ba yo. Baz, si w anba live la, apre ekri avè m ban m bagay la byen. Paske m pa konprann. M pa konprann. Se, blogè a di m se yon bòz li ye. Nou konnen. Nou lage l konsa. Ok. Blogè a di m se yon bòz. Bon, m confuse. E blogè a t konnen si se yon bòz oubyen si se pa yon bòz. I don't know. E blogè a di m ke Manzè te gen pou l lage videyo sa depi mwad novanm. Paske li bezwen moun al follow l sou Instagram. Paske TikTok te gentan anonse l ap fèmen. Pa bliye se ti gon seri de jèn medam m te di nou sa yè. Se TikTok ki ba yo manje. Se TikTok ki peye ti chanm kay yo pou yo. Se TikTok ki peye ki peye entènèt pou yo. Ki gen ladan yo se TikTok ki fè yo mete les. TikTok sa yo k pral fèmen Ozetazini la, s on gwo pwoblèm li ye pou yon seri de jèn Sendomeng. M pa konn si l ap fèmen demen, I don't know. E lendi si Dye vle prezidan nou an moute. Demen si Dye vle, e lendi si Dye vle prezidan nou an moute. Ki moun ki pral Washington? M pa konnen, fò n al Washington, ou pa benyen paspò pou al Washington. E mesye a pral moute. Close tomorrow. Yep, e mesye a pral moute. Jezi, men mesye a. E Versace li ye. Versace li ye. Versace. Nou pa konn wè sa non nan Drip Konekte. Sa e mwen k vin avè l. Wouy Jezi! Y ap di m djòlè. Thank you. E Kopi. Ay, depi w wè sa k sou mwen an kopi, konnen kay mwen an kopi li ye. Depi w wè sa k sou mwen, jakèt sa k sou mwen, s on kopi, tonnè kraze m kay mwen te an kopi li ye.